Mwen se Nathalie Mondésir, anpil moun rele m Nati. Nati ki se yon non ke m itilize tou pou mwen kreye pwòp biznis mwen. Mwen fèt Pòtoprens, 14 novanm 1989. Manman m te fè 2 pitit, ke m se premyè pitit manman m, yon fi, yon gason. Papa m te fè 5 pitit, m se katriyèm pitit papa m. E manman m mouri lè m te gen 6 zan, papa m mouri lè m te gen 11 zan. Mwen te leve nan men yon matant mwen de 6 zan a 16 zan. Donk, entèlijans ke Bondye ban mwen fè wout pou mwen nan lavi. Donk, lefèt ke m entèlijant te ouvri anpil pòt pou mwen, sètadi m te vin jwenn de moun ki enterese avèk mwen pou yo peye lekòl pou mwen, m te jwenn mè, m te jwenn pè nan legliz episkopal sitou, ki te konn ede m, m te menm jwenn moun lòt bò tou ki te chwazi ede m, paske m se yon timoun ki entèlijan, yo te vle ankouraje m pou m ale de lavan. Sa se yon gras, se yon chans, yon benediksyon tou, ke m te pwofite de yo, ki ouvri anpil pòt pou mwen, jan m sot di nou an la, ki ka pèmèt jodi an ke m Nathalie Mondésir, ke m egziste. E premye biznis ke m kreye se yon pwodiksyon ki rele Nati Prodz. Mwen te sitiye l nan Kenskòf, paske Kenskòf, mwen pase anpil tan ap viv Kenskòf. Nou te konn òganize de pwogram de tout sòt, oke. Nou te menm vin gen, nou te rive nan yon nivo pou nou fè patenarya avèk lòt pwodiksyon, paske lè nou fè pwogram pa nou yo, yo te konn toujou pran, te konn toujou gen anpil moun, paske nou te gen sans de pwofesyonalism lakay nou. E pwogram nou yo tou, lè moun yo vin patisipe, yo toujou bay bon feedback de yo menm. Se te yon siksè pou nou. Answit, mwen te vin gen yon boutik de vètman ki te Nati Boutik. Pa la swit, m vin kreye Nati Pwotokòl, ki se yon ajans de pwotokòl, ki se biznis ke m pi renmen tou. Oke, kote ke mwen rekrite de jèn fi, m fè fòmasyon pou yo, answit mwen voye yo al travay kòm des hôtesses d'accueil, kòm des agents de protocole nan kèlkeswa evenman, e nou gen de bon kliyan ki toujou satisfè de travay ke nou ba yo. Donk, jiska prezan Nati Pwotokòl ap mache trè byen, e se gras a Nati Pwotokòl tou ki te vin ban m ide pou m te ekri liv, ki se premye liv mwen ke m ekri, ki se yon manuel de protocole, ki se tòm 1 nan yon koleksyon de 10 liv. E aprè, mwen vin ap òganize des séminaires de formation sur le protocole, les étiquettes de table, les règles de la bienséance, et cetera. E 14 novanm 2016, ki te jou anivèsè mwen, m te resevwa yon apèl de anbasad Dèzetazini Damerik ann Ayiti. Epi lè moun nan fin rakwoche, m di a c'est une blague, paske m pa t konnen m te aplike pou anyen, m pa wè rezon pou yo rele m, m pa konnen poukisa. Epi nan demen, 15 novanm, m resevwa yon apèl de menm nimewo a ki te rele m nan yè lan. Epi moun nan di m konsa ke èske m ap disponib pou m vin nan anbasad lan a 11 è, paske yo bezwen rankontre ansanm avèk mwen pou yon diskisyon, e ke tout sa m genyen ki kapab pwouve enplikasyon m nan sosyete an e enpòtans ke m genyen nan sosyete an, sa ke m fè kòm travay, kòm reyalizasyon, vini ansanm avèk yo. Efektivman, lè mwen vini nan anbasad lan, yo te fè m pa de pwogram nan. Se yon pwogram ke Enstiti McCann genyen, ke l fè chak ane pou lidè ki an milye de karyè, sètadi de lidè nan peyi w, ou te kòmanse fè de travay, ou poko fini. Donk, yo menm yo repètorye moun sa yo atravè yon konkou ke yo fè. Moun ki reyisi yo ap gen pou yo al pase 1 an Etazini pou yo kapab aprann lidèchip politik. Answit, mwen te, lè yo fin di m men ki kritè yo e ke mwen elijib pou kritè yo, donk mwen dakò pou mwen te soumèt aplikasyon an. Pwosesis lan kòmanse depi novanm 2016 e pou l te vin abouti jis an avril. Donk li te vrèman long. Mwen rive genyen pri an. Pri an se pri McCann Institute, ok, ki sitiye l nan Arizona, Etazini. Donk, se pou la premyè fwa ke yo seleksyone yon peyi nan Karayib lan, e se pou la premyè fwa tou ke Ayiti jwenn chans sa a pou li patisipe nan pwogram sa a, ki se yon pwogram ki vrèman prestijye, kote gen yon pakèt lòt peyi ki te patisipe nan konkou lan, genyen ki rejte, genyen ki pran, e Ayiti se youn nan premye peyi ki vini an premyè plas yo. Donk se yon chans, se yon benediksyon, se yon gras kwa. Donk se rezilta yon travay ki te fèt e ki te byen fèt. Menm si m pa t poukont mwen nan travay lan, paske se te nou 3 fanm ki t ap travay. Lè m di nou 3 fanm, mwen te gen 2 gwo potorik fanm ki t ap ban m bakòp, ke se swa konseye m, toujou l ap voye je sou mwen, ankouraje m tou. Ok, youn nan moun sa yo se Madam Corley, konseye politik anbasad lan ki te trè pasyant ansanm avèk mwen. E jodi an la mwen fyè pou mwen pral resevwa pri sa a nan non Ayiti, nan non fanm yo. E mwen bokou plis fyè paske m konnen mwen prale fas avèk plis de 30 peyi nan pwogram nan pandan 1 an. E mwen pwomèt ke m ap toujou fè efò pou mwen rete nan tèt klasman an, pou Ayiti toujou rete an premyè pozisyon jiskaske pwogram nan fini e ke m tounen Ayiti pou m vin enplemante sa ke m t al aprann nan lòt peyi. Donk, nou menm ki jèn, premye bagay pou nou konnen, se kwè nan tèt nou, kwè nan edikasyon, ale lekòl, moun ki nan inivèsite, kenbe inivèsite nou fò, toujou travay, fè dè rechèch, toujou mete nou o tòp. Paske mwen menm, m sot esplike nou istwa m, kote m soti, kote m ye e ki kote m ta renmen ale. Donk, m ap ankouraje tout jèn, kit ou fanm, kit ou gason, non sèlman fòme tèt ou, men fè dè rechèch anplis. Anplis de sa w pran lekòl lan, chèche pa w tou apwofondi plis. Answit, eseye kreye, jan m di nou an. Pa ret tann moun fè pou nou, men nou menm kòmanse fè pou tèt nou, fè pou moun bò kote nou, fè pou peyi nou. Pa rete di Ayiti pa ofri nou anyen e ke n ap kite peyi an. Si m te konn di sa, jodi an Ayiti pa t ap gen chans sa a pou l benefisye plas sa a nan McCann Institute, kote ke m pral etidye lidèchip politik e mwen gen de gran pwojè lè mwen tounen apre 1 an pou mwen vin enplemante nan peyi an, sitou pou sektè fanm nan. Paske pou objektif mwen nan pwogram sa a, se vin akonpanye fanm ki prale nan eleksyon, fè plis fanm patisipe nan vi politik. Donk mwen m chwazi travay pou peyi m. M pral etidye, m ap tounen vin nan peyi m pou m vin travay e m vle rete yon modèl pou tout jèn k ap swiv mwen yo. Epi toujou bat pou s on limyè pou briye, paske lè w ap briye w ap klere lòt moun tou ki nan fènwa. Si m pa t konn briye, anbasad la pa t ap konnen m pou yo ta voye rele m pou m t al aplike pou pwogram sa e efektivman mwen reyisi l avèk siksè.